Bonjou, bonswa tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Jodi a mwen retounen nan kwizin nan ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a ki se yon ti cocktail mwen pral fè avèk anpil fwi pou nou. M konnen nou renmen bwè ji anpil. Jodi a se 14 fevriye, se sa m pral fè pou m pataje l avèk nou. Ok. Mwen te gentan kale tout fwi sa yo. Anana ansanm avèk melon. Ok. Kounye a la nou pral. Kounye a nou pral kale zoranj dous la. Ok. Nou pral kale, nou pral pirije dlo a. Tout veso sa yo n ap gade la, yo vrèman pwòp. Ok. Kounye a m pral, yo lave deja wi, men m ap lave yo ankò. Men pwòp, nou ka fè sa pou nou kapab retire ji a ladan l. Wè. Gen anpil fwi, gen tout fwi la. Ok. Se avèk tout fwi sa yo, nou pral fè cocktail la. Oh. Se avèk tout fwi sa yo nou pral fè. Nou gen pòm. Men pòm nan. M ap kale. Apre sa. Wè, m pral retire ti grenn nan gen ladann nan. Apre sa, m met rès la la. Asyèt sa mwen mete l la, li vrèman pwòp. Tout sa m ap fè, mwen fè l pwòp. Ok, se sa k lanmou an. M pral prepare ti ji sa, se pou nou wi m pral prepare. Sa vle di m pa gen ase kòb pou m achte kado pou nou tout, men si m fè yon ti cocktail, l ap bon pou nou tout paske l ap ka separe. M konnen n ap renmen ti cocktail la. Ok mes amours, mwen fin kale pòm yo, kounye a m ap kale mango a. Mango a pa anpil, se yon sèl mango li ye. Mwen t al chèche mango, mwen pa t jwenn. Sanble mango a pa tèlman bon. Ok. Son sèl mang, mwen renmen lè ji a gen mang. Ok. Ok timoun, mwen fin pirije zoranj lan, men ji mwen jwenn ladann nan. Men rezen an, mwen te gentan koupe rezen an, retire tout ti grenn ki nan rezen an. Ok. Kounye a la, se grenadya yo mwen pral. Ok. Nou pap mete dlo nan cocktail la timoun. Se sèl ji fwi yo n ap gen bezwen. Wè la gen 12 zoranj, sa vle di yon douzèn zoranj. Sa vle di pa gen anpil moun, mwen pap gen bezwen anpil. Sa depan de kantite moun ou gen lakay ou an, ou pral fè l. Timoun gade ti tèt videyo a, epi abòne avèk chanèl mwen an, pataje videyo mwen yo, konsa chanèl mwen an va grandi. Mwen renmen nou anpil, mwen t ap panse avèk nou. Paske m gen 2 3 semèn mwen pa poste videyo. Paske mwen pat la, m te an vakans, mwen t al fè vakans Ayiti avèk fanmi m. Se pou rezon sa k fè m pat ka poste videyo pou nou. Kounye a mwen retounen ankò timoun. M ap pote bèl videyo pou nou. Ok, se sèl ji grenadya mwen bezwen. Timoun nou pap mete sik nan cocktail la paske si nou mete sik li pwal twò dous nan men nou. Ok. Se yon ti kleren Ayiti mwen te gen bezwen, mwen pa jwenn kleren Ayiti, se Brugal mwen itilize kòm kleren. Ok. Nou pa, m pap met anpil Brugal pou nou pa sou nan menm nan mezanmi. Si nou sou li pap bon. Ok, nou sipoze gen kontwòl tèt nou. Ok timoun, Mwen fin koupe demi douzèn grenadya ki se 6 grenadya. Kounye a la, mwen pral pase l nan paswa pou m kapab retire tout ti ji a. Apre sa, n ap retounen ankò. Mwen renmen nou anpil. Nou wè timoun, se jis ji a m bezwen. Mwen p ap met dlo ladan l. M ap pran kantite ti ji mwen gen bezwen. Apre sa, m ap jete l. Gen moun ki t ap pase yon ti dlo, mwen p ap met dlo ladan l ditou. Ok, mezanmi. Men jan n ap gade la, li prèske pa gen ji ankò. Mwen pa met sik non. Se jis mwen retire ti ji an. Li pa gen ji ankò. Bon, mwen fini timoun, ok? Ok timoun, jan nou kapab wè la, mwen fin koule l nan paswa. Kounye a mwen pral vide ji an nan blendè a. Ok, mwen vide l. Kounye a la, m ap kale 2 grenn fig m pral rache mete ladan. Fig la te lave deja timoun. Sa se pou m kapab mikse l, ok timoun? Ok, kounye a m ap pran enpe, m ap pran enpe rezen pou m mikse l. Wè, sa se rezen m ap mete. Ok. Mwen p ap mete tout paske rès yo se rache. M pral rache yo ti piti pou m met ladan. Ok. M ap pran pòm, m rache, m kapab mikse l. Ok. Mwen p ap rache tout paske rès la se rache. M pral rache ti piti pou m kapab mete nan koktèl la. Ok. Kounye a la timoun. Timoun, men frèz la. Se yon frèz tou prepare li ye, m pa t jwenn lòt frèz la. M ap mete ladan l tou. Nou wè? Ok, mwen pa mete tout, paske rès la, mwen pral rache l ladan l. Ok? M ap met tout ti ji a li genyen. Ok, sa se frèz mwen mete ladan l, nou wè? Men ki frèz li ye. Gen plizyè lòt frèz wi. Kounye a, mango a pa t anpil non, se yon ti mang tou piti li ye. Mwen manje de ti mòso, se sèl pou l ka gen gou mango a. Men sa m pral mete ladan. Ok, kounye a la mwen pral. Mwen pral mikse premye pati sa. Apre sa, pou m koule l, pou m kapab mikse rès yo. Paske m gen anpil fwi toujou. Ok timoun, mwen pral koule premye pati mwen te mikse a. Ok. Kounye a timoun, mwen pral fin koule l, m kapab pran dezyèm pati, paske bagay yo anpil. Koktèl fèt avèk anpil fwi timoun. Ok, li gen mango, li gen frèz, li gen rezen, li gen grenadya, li gen zoranj dous, epi li gen frèz. Kounye a la, mwen pral mikse rès bagay yo. Epi m ap pwofite di tout moun bòn fèt, bòn fèt mezanmi. Se pa sèl moun ki renmen k ap fete, se tout moun ki konn renmen k ap fete, tout moun nèt an jeneral k ap fete. Ok, m ap di nou tout bòn fèt. Mwen renmen nou anpil. Lè n ap gade ti videyo sa mes amours, pataje ti videyo a pou mwen. Pataje videyo m yo. Fè videyo m yo mache mes amours. Abòne a chanèl la. Epi kite yon ti kòmantè pou nou kapab di m si se konsa nou prepare koktèl pa nou an. Koktèl la pral bon timoun. Lè l bon se lè l gen anpil kleren. Timoun, m pa konn si nou wè sa, Mwen gen yon mouchwa Ayiti mare nan ponyèt mwen. Se yon zanmi m ki fè m kado l pou fèt 14 fevriye a. M ap di w zanmi m mèsi anpil. Mwen renmen kado a. Gen yon lòt kado ankò wi, mwen poko mete l. Mwen pral met kado a alafen. Si nou vle wè kado a, gade videyo a jiska lafen. Epi n ap renmen kado a. Pa ri non timoun. Menm si yon moun fè nou kado yon grenn sirèt, se yon kado li ye. Timoun, mwen retounen vide l ankò pou m kapab rache lòt fwi ki rete. Lòt fwi ki te rete se melon ansanm avèk pinya ki se anana. Anana ansanm avèk melon ki rete. Kounye a la, m ap rache pou m kapab mikse yo. Ok. Paske m pa ka mete dlo nan koktèl la, yo pa sipoze met dlo nan koktèl la timoun. Si nou met dlo, li pa bon. Ok. Mwen te kòmanse retire grenn nan melon sa yo. Mwen pa renmen mete yo ansanm avèk grenn timoun. Ok. Depi l gen grenn, mwen pa mikse l. Ok, timoun. Ok. Apre sa, m ap mete yon moso pinya. Yon moso anana. Eskize m, timoun. Ok. N ap mete yon lòt grenn fig ankò, paske nou p ap mete sik, se fwi dous sa yo ki pral ba l sik, ok. Mwen mete yon moso pòm ankò. Rès pòm nan se pou m kapab rache l nan men. Ok, li bon. Nou pral mikse timoun. Ok timoun, mwen fin mikse dezyèm pati koktèl la. Ok. Nou wè m pa te gen ase ji zoranj. Mwen mikse premye pati a, mwen koule l, apre sa mwen retounen vide l nan blendè ankò, mwen mikse dezyèm pati a. Ok. Koktèl mwen an pral tèlman pwès timoun, se konsa mwen renmen l. Ok, lè m fin koule l, m pral mete l nan frijidè nan pou yon ti moman, pou m kapab rache rès fwi ki rete yo. Wè, mwen koule l, li pa gen anpil ma non, men ou sipoze koule l paske li pa ka rete avèk ma. Sa kòmanse plen, sanble m pral mete nan ti po piti sa ankò. Gen moun ki konn mete esans wouj ladan, li gon esans wouj pou ba l koulè, mwen pa renmen esans lan, se sak fè m pa mete l. Si ou menm ou vle fè koktèl pa w la, ou vle met, ou vle pou l gen koulè wouj, ou kapab mete esans wouj ladan l. Mwen menm, se yon ti esans blan mwen pral mete lè m fin koule l. Ok timoun, mwen fin mikse tout fwi yo. Kounya la, mwen pral rache pati fwi m pral mete nan koktèl la. Ok, mwen kòmanse avèk bannann ki se fig mi. Ok, kounya la m ap rache. M ap rache mete l nan asyèt la, konsa. Men frèz la, frèz la rache deja. Kounya la n ap pran Nou pran pòm. ki rache yo piti piti, men ou ka rache l mezi ou vle, ok? Gwosè ou vle. Mwen se konsa m ap rache pa m nan. Ok, kounye a la n ap pran anana. Sa yo se nan cocktail la nou pral mete yo. Ok? Sa se rezen yo. Rezen, ok? Mwen te gentan retire, lave yo, retire ti grenn nan rezen an. Kounye a, m ap rache melon an. Ok timoun, se pati sa mwen pral mete nan cocktail mwen an, rès bagay yo, m ap sere yo paske yo anpil. Ok timoun, nou prèske rive nan fen cocktail lan. Ok, kounye a la mwen pral mete fwi yo ladan. Ok. Nou wè timoun. Li vrèman pwès. Kisa nou pral mete ladan pou l kapab fè yon ti jan likid? Nou pral mete kleren. Men m pa gen kleren, m ap mete dlo ladan. Avèk yon ti esans tou piti. Ok? Si nou fè yon ti cocktail konsa pou zanmi nou. Ok. Ok, apre sa m pral melanje. Ok timoun, nou wè? Men Brugal lan. Ok, mwen pa fè reklam pou Brugal lan. Se kleren nou ta sipoze mete ladan. Brugal la rele Brugal Carta Dourada, men se pa reklam m ap fè pou li. Se pa reklam m ap fè pou li. Ok, nou pral... Timoun, nou kapab wè gen 2 veso. M ap mete Brugal la nan yon sèl, paske mwen menm mwen pa ka bwè kleren timoun. Mwen pa ka bwè kleren, men ni. M ap mete l nan sèl sa, ok? Men ni, mwen vide tout. Paske moun bwè kleren, mwen menm, mwen menm, mwen pa kapab. Li fè m sou, li fè m pèdi kontwòl, ok timoun? Ok, mwen mete nan yon sèl. Ok, kounye a la m ap mete yon ti esans tou piti. Ok, pa manje anpil esans, se jis pou ba l yon ti gou diferan. Ok, kounye a la mwen pral mete nan veso pou m kapab goute l. Ok, men apre sa nou bouche l, nou mete l nan frijidè. Chak lè nou pase, nou pran yon ti gode. Ok. Ok timoun, cocktail la fin fèt, li vrèman gou, nou pral goute l ansanm. Nou kapab wè mwen gen 2 veso, sa gen kleren ladan l, sa pa gen kleren ladan l. Paske gen moun ki bwè kleren, gen moun ki pa bwè kleren, se sa fè mwen fè l nan 2 veso, nou pral goute sa ki kleren an avan. Li vrèman bon, men si l gen kleren ayisyen an, kleren Ayiti la pi bon. An nou goute dezyèm nan. Waw, li vrèman bon. Gade, nou wè, Sa se kado yo fè m, se yon mouchwa Ayiti. Yo fè m kado yon mouchwa ayisyen. Yo fè m kado, yo fè m kado lòt mouchwa. Mwen mete l tankou se kòl. Moun ki fè m kado la pral gade videyo a, m konnen l pral tire tèt li a ri. Pa ri, mwen renmen kado sa yo anpil. Se kado yo fè m pou 14 fevriye. Mwen renmen nou anpil. Bòn fèt, bizou pou nou tout. Pataje ti videyo a, kite yon ti kòmantè epi ban m yon like. Mwah! Bye bye!